Ayisyen èske se vre? M sot tande news sa la, news la rache kè m. M sot tande nan news lan ke yo di nan semèn ki sot pase a la, paske m pat live, m pat sou social media pandan weekend nan paske nou konnen m t ap demenaje, epi m pa vrèman fè nouvèl Ayiti paske se li vrèman difisil pou m fè nouvèl Ayiti. Talè a m sot gade sou social media, mwen wè ke yo di ke bandi Ayiti lage on ti pitit nan dife tou vivan. On timoun. Èske se vre? Èske gon moun la ki ka ban m enfòmasyon sa? Èske bagay sa se on bagay y ap pale? A ki kè bandi ou pa pou ta pran on timoun ou lage l nan dife? Fè m konnen si se vre, fè m konnen nan ki zòn, paske se on moun mwen wè ki di sa la, m ap chèche enfòmasyon an tout kote, mwen pa wè l. So m bezwen verifye si bagay sa se vre, paske oh! Pou ke lèzòm ta di konsa, pou on peyi ta fini nan on eta konsa, non. Fè m konnen, mete l nan comment lan.